Dezameman volontè sila rive fèt swit ak arestasyon Amurier Frantz Arbilaco nan dat 24 desanm 2019 pase a. Si n dwe kwè komisè Jude Jean Pierre, ki pa revele idantite sitwayen an pou pa anfrajele travay komisyon an, fè konnen moun sa se kliyan Arbilaco. On fizi daso M4 ki pa gen nimewo seri, ki pa idantifye. Se 2 fizi daso, 2 lòt fizi daso M4 ki gen kapasite lans grenad. Nou genyen 240 katouch de kalib 7,62 milimèt, 7,6. Nou genyen 703 katouch de kalib 5,56. Nou genyen 150 katouch de kalib 9 milimèt. Nou gen 11 chajè fizi daso M4. Nou genyen 3 chajè ankò fizi daso M4 men de kapasite 100 katouch. Men premye sa n te di a, se de kapasite 30 katouch. Nou genyen jilè pare-balles de kategori 6, sa vle di se prèske dènye nivo a pou ekspè yo ki nan lame ki akote m nan la. Nou genyen 15 grenad de kalib 37 milimèt. Nou gen 7 grenad de kalib 37 milimèt, men de grenad sonò. Nou genyen 3 kouto de konba. Nou gen lanp de pòch. Nou gen 3 chapo de konba. Ansanm de materyèl sa yo ke n sot di la a, mezanmi, yo te nan men on grenn patikilye. Se on moun, selon enfòmasyon li bay, ki te achte ekipman sa yo pou sekirize biznis li. E se nan enterè pou sekirize biznis li, li te fè akizisyon de ekipman sa yo. Sou bò pa komisè Abler Lalane eksplike ki kantite dega zam ak materyèl sila yo kapab pwovoke lè yon moun ap itilize yo. 3 fizi daso. Yonn se yon M4 senp ki tire katouch 5,56. Nou genyen 2 lòt ki se M4 yo ye tou, men yo genyen, w ap gade w ap wè yo gen yon lòt konpatiman anba kanon an. Konpatiman sa li menm, se pou tire grenad. Sa la. E men grenad yo, nou gen grenad ki pou fè bwi, epi nou gen grenad ki pou fè lafimen. Sa se bagay ou itilize nan tan de konba. Apa de chajè ki pran 30 katouch yo, nou gen chajè sa yo ki pran apeprè 100 katouch. So lè w tande yon nèg kanpe, li gen chajè sa full, l ap tire, so ou wè ki kantite katouch yon sèl moun ka gen nan men l avèk yon chajè konsa. E nou gen 3 konsa la. Men katouch 5,56 sa yo. Yo make Full Metal Jacket. Katouch sa yo se yon seri de katouch, menm an tan de gè, yo ilegal. Gen de konvansyon ki di w pa ka menm itilize yo pou tire sou moun. Paske pa menm gen jilè vrèman vre ki ka kanpe katouch sa yo. Nou gen yon lapolis ki pa twò byen ekipe, epi ki pral rantre pote boure sou yon moun ki gen jan de materyèl sa yo nan men l. Jilè pa bal ou wè ki la yo, lapolis pa genyen yo, paske yo menm, yo sitèlman lou, si w mete l, ou pa fouti mache yon 100 mèt. Nan diferan zòn metwopolitèn Pòtoprens lan, moun kapab toujou tande gwo kout zam ki ap chante lannwit kou lajounen. Pandan n ap soulinye pou nou di w tou, machin ensekirite a rive frape pitit gason jounalis fotograf nan jounal Le Nouvelliste, Yonel Louis. Mwen se Masiado Vilmé Pòtoprens pou Lavwadlamerik.